responsablite l. Twòp san koule. Fò Michel-Ange Déon pran responsablite l. Twòp san koule. Ey, mesye, ann ale, mesye, ann ale. Twòp san koule. Fò Michel-Ange Déon pran responsablite l. Twòp san koule. Fò Michel-Ange Déon pran responsablite l. Jodi a, sa fè nou 8 jou nan lari a. Nou mande depa Jovenel Moïse. On sèl bagay, pou nou ta fè on ti krediblite nan peyi a. Nou konnen peyi a, si l gen yon chèf, li genyen 4 senatè opozisyon yo avèk depite opozisyon yo, nou rekonèt la pou lemoun tande l. Lòske jodi a, nou menm, si Michel-Ange Déon te konnen ke jodi a, men nou sou gran ri a la, n ap manifeste, jodi a fè 8 jou, nou genyen yon pikòp gri, san plak, k ap sikile la, yon pakèt mèsenè ladan li. Jovenel Moïse lage avèk enteryè, jodi a pou wè yon malere ki nan yon lari k ap manifeste pou l pran 9 bal kawotchou, kòman pou konprann Michel-Ange Déon? Si ke ou pa enfiltre nan sa k ap fèt la, pou pèp ayisyen an ba ou yon dènye chans, Michel-Ange Déon, nou di w pran reskonsablite w. Imajine w, si te Michel-Ange, si te Mario Andresol, Mario Andresol t ap pran reskonsablite l. Mèsi. Ou pa gen kesyon? Sa va. Paske Michel-Ange Déon, mwen menm, m anpil. 7 desanm.